Depann de lè w ap gade videyo a. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou kote ke m pral pale ou de relasyon fi ak gason. Nou konnen yon relasyon fi avèk gason, kòman tout fason li menm relasyon sa a pou li kapab rete soude e relasyon an pèmètman li bezwen respè, sa ki rele yonn gen respè pou lòt e nou yonn dwe sipòte lòt nan tout sa n ap fè. E nan relasyon an nòmalman e fi an dwe sipòte gason an, gason an dwe sipòte fi an. E se pa sèlman e fi an li menm ki pou ap fè tout posiblite jiskaske li menm pou l ka fè yon seri de bagay, ou menm gason an tou, ou kapab fè fi an jwenn èd pa w la tou. E fi an li menm, li sipoze jwenn èd ou, ou menm ou sipoze jwenn èd fi an. E nòmalman nan yon relasyon, e lò ke w ap mennen yon relasyon ou menm avèk yon fi, sa l te ye an, e kit madanm ou, e relasyon sa a li menm, mwayen ou pral chèche pou jere l, ou ap jere l avèk anpil sajès, anpil amou e anpil konpreyansyon tou. Jiskaske pou moun nan ka eseye konprann ou, ou menm pou ka eseye konprann moun nan. Gen anpil moun ki nan relasyon jounen jodi a k ap soufri, se pa sèlman se yon mank de respè, se yon mank de konprann tou. E nan moman an n ap pale w lan, gen fi an tou ki pa eseye konprann mari an, gen mari an tou ki pa eseye konprann fi an. Nòmalman, e lò ke ou nan relasyon avèk moun nan, e nòmalman len dwe konprann lòt. Fi an dwe konprann ou, ou menm ou dwe konprann fi an tou. E nòmalman, e lè ke n ap jere relasyon an, si n ap fè l an bri, an diskisyon, anyen p ap mache. Se vre, lang a dan konn mòde, men gon fason ou kapab jere sa ou menm jiskaske pou pa pote erè nan relasyon an. E nòmalman, e lè de moun ap viv nan kay, nou yonn ap viv nan kay lan e nou sèlman fi an dwe jwenn èd gason an, gason an tou dwe jwenn èd fi an. Nòmalman, fi an kapab ap fè yon travay, ou menm pou konpasyon pa w gen pou fi an, pou eko di renmen, ou kapab ede l fè tout sa k posib nan kay lan. Si ke ou kapab ap ede l nan fè manje a, ou ka ede l, ou ka ede l nan lave a, ou ede l, ou ka ede l nan pase rad lan, ou kapab ede l fè yo. Konprann? Se pa sèlman fi an li menm ki pou ap bourike nan kay lan. E lè sa a tou, m panse si ke li menm li nan kay lan, l ap fè yo, ou ede l, m panse l ap jwenn mwens tan, nou kapab pataje mwens ide, m panse lè sa a tou, e l ap jwenn mwens tan menm. E la ou menm, e lè sa a, si ke ou pa fè sa pou li, e gen anpil moun ki di, a, y ap travay, m panse, si ke w ap travay, fi an li menm li nan kay la, li travay kont li menm. Li travay paske li nan kay la, li fè manje, li lave, li pase, li fè kont travay ke li menm li kapab fè. Se pa panse ke pandan l nan kay la, ke li menm li pa fè anyen ditou, men non, li fè. Li fè, e ou menm k ap travay la tou, li fè, ou menm li travay tou. E pa panse l konsa. Ou kapab ede l fè l. E mwen, m konnen gen Ayisyen ki panse si ke yo ta ede fi an fè sa, fi an p ap bay. Nòmalman gen fi vrèman vre. Gen fi ou kapab fè sa pou li, men gen fi pou pa fè sa. Gen fi ou ka fè sa pou li, li tounen yon jouman pou ou. Gen fi ou ka ede l fè yon travay, e kèlkon sa l te ye a, osinon si w ta ede l lave an, osinon ou ta fè mache a pou li. Se yon jouman l ap ye, m panse l pral joure w, l ap di, a, misye pa kite m fè anyen, se yon visye l ye, sèl son. Tout sa ladann tou, men nou konnen avèk yon moun ki vle viv, moun ki vle konprann ou an, pa gen sa w fè pou li, li p ap rekonpanse w. M panse tout sa w fè pou li, l ap rekonpanse w kanmenm. E ou menm k ap gade videyo a, m panse ou nan yon relasyon aktyèlman la. Ou menm k ap gade videyo a, m ap mande w, apre w fin gade videyo sa a, ou kapab kite yon like, kite yon kòmantè anba videyo a. E abòne ak chanèl la, m panse lè sa ou va pataje l avèk yon zanmi w. E mesaj sa a va rive jwenn zanmi an e li menm tou li va ankouraje l. Si l pa t konn ede madanm ni osinon mari an l pa t konn ede madanm ni, m panse jodi a l ap ede l kanmenm. Pa bliye al abòne ak chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè anba videyo a. E n ap kwaze nan lòt videyo. Babay.